Te gen anpil levanjil ki te antre nan Joe Biden, tande. Anpil sèvitè de Dye ki te antre nan Joe Biden, moun yo priye, yo priye, yo priye. Enben, Trump te fè konnen ke l ap cancel estati moun ki te antre nan Biden yo. Men, towo sa n ap gade a la, fò n priye pou li wi. Indira Talwani, se yon jij federal e ki te fin tande koz e pati gouvènman an te bay ki fè l te vle cancel estati moun Biden yo. Epi l fin tande lòt tout agiman tout lè 2 pati yo, ann di tout ni bon, ni sa k pozitif pou cancel li, ni sa k pa pozitif. Enben jodi an la, judge la pran desizyon, li di Trump e pa gen bagay konsa, ou pa ka elimine estati moun Biden yo, paske moun yo te antre legal nan peyi an. Se yon prezidan ki te bay yon pawòl imanitè ki fè yo te ka antre nan peyi an, se pa moun ki antre nan peyi a ilegal. Donk, ou pa gen pyès dwa pou cancel, pou bloke oubyen pou elimine koz e pawòl imanitè an, pou elimine estati moun sa yo te gen. Men pa bliye guys, lè jij yo bloke e lòd prezidan konsa, se toujou tanporèman. Paske, asireman Trump p ap ret de bra kwaze. E menm jan nou konnen l te fè l, lè l te di timoun ki fèt sou tè a, yo pa ameriken an, yon jij te bloke l, enben li rebalanse ankò, l di, e pou li menm sa l vle fè a fò l te fè l. Men antouka Etazini se pa sèlman prezidan ki ka di epi l just di sa l di a apwouve, tout bagay, tout moun apwouve l, tout bagay fèt. Donk gen de jij tou, jij federal yo sitou, kou siprèm, moun sa yo menm yo gen anpil pouvwa. M pa pral di menm pouvwa avèk prezidan yo, men yo gen anpil pouvwa. E se youn nan bagay ki fè Trump avèk Elon Musk tou te vle elimine oubyen revoke anpil jij ke pou mwen yo te estime ki te ka koze de pwoblèm sa yo, paske yo menm lè yo siyen yon bagay oubyen lè yo vle pase yon lòd pou yo te kapab pase l avèk fasilite. Donk si se jij Trump, si se jij repibliken ki te nan kou siprèm yo, ki te nan tout pozisyon ki ka deside, kòm si w vle tout sa Trump di, yo t ap di, je l'approuve. Men asireman gen de moun ki petèt net oubyen gen de moun tou ki se demokrat pa anndan. E gen de jij ke Joe Biden te mete tou. E donk moun sa yo menm, yo vini selon lalwa. E yo fè w konnen ke Trump pa gen dwa pou l koupe estati moun Biden yo paske moun yo pa t antre Etazini ilegal vrèman jan Trump fè konprann ke yo te antre ilegal lan paske moun sa yo se te yo te antre avèk yon pawòl, moun yo pase pa èpòt, yo gon otorizasyon ki vin jwenn yo, yo enskri nan yon pwogram, yo gon otorizasyon ke leta ba yo, ke prezidan an okouran, e sekretè deta te okouran, e USCIS te okouran, monchè tout gwo tèt yo te okouran, donk moun sa yo se pa nik leve yo leve epi yo pase anba kòd yo rantre Lèzetazini, pa gen nil rezon pou di w ap bloke oubyen w ap elimine estati tout moun ki te rantre nan pawòl yo. Donk sa se agiman ke jij la li menm, bon asireman l gen anpil lòt moun avè l tou paske desizyon sa yo e se pa yon sèl moun ki pran yo vre, menm si w tande moun nan se li ki jij kou siprèm, se li ki jij sesi, se li ki jij sela, men yo toujou gon staff k ap travay avè yo, de konseye, menm jan prezidan tou li gen de konseye, gen de bagay prezidan ap fè, se pa li k fè l, se konseye l. Donk, bat bravo pou dam nan la, epi mete l nan lapriyè nou pou jodi an, jodi dimanch, oh non jodi poko dimanch. M panse jodi te gentan dimanch. Antouka fè m konn nan kòmantè kisa w panse. Sa bon pou nou oubyen l pa bon pou nou? Ayisyen si l bon pou nou, mete dife pou dam nan, mete l nan lapriyè nou. M ale.